Pa bliye, 17 an pase, 18 an pase. Pa t gen afè bay live sa, pa t gen Facebook, se radyo. Depi se radyo FM ki te nan Broward la, majorite nan yo, te gon lè yo fè emisyon sou do m lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi, samdi, dimanch. Non sèlman y ap fè emisyon sou do m, lè m al legliz, m ap tande avèk zòrèy mwen, men kriminèl la! Men fanm ki tire mari l la, touye mari l la, eskize m. Men fanm ki pa bon an. Men fanm ki koz mari l tonbe nan kanal dlo a. Gon lè m sonje sa sè Ellen. Ou konn tout sa m ap di w la se paske m vle w pou sove. Se paske m pa vle w pou rate yon benediksyon. Share live la. Bondye ban nou posiblite nou ka fè emisyon yo nan tout fason. M di l mèsi pou tout talan ke l ban mwen. Pandan m ap ba w blag la, yon ti moman, m antre w nan prezans Bondye. E m santi se la nou prale. M pa konn pou ou. Oh, alelouya. I feel his presence. Do not talk about things that you don't know. Do not accuse people. Pa pale pitit moun mal. Menm lè w pa gen pitit, pa pale pitit moun mal. Ou konnen sa m ap di w? M pral antre nan sa m pral di a wi. Gen moun ou wè pitit yo pa ka janm fè pitit. Se pale yo te konn pale pitit moun mal ki te konn fè pitit, pa yo a vin dejwe, pa yo a pa ka fè pitit yo steril. Gen moun, gen moun, tout pitit moun yo te konn wè, yo te konn rele yo fatso. M konn moun konsa menm. Yo te konn rele pitit entèl fatso. Yo fè pitit, tout pitit a yo gen lajè kay la. Tout sa w ap di pitit moun, fèt atansyon tande. Fèt atansyon jan w ap pale de pitit moun. E m ap site non l menm. Sispann pale pitit sè dèfen Rose yo mal. Sispann! Sispann! Gen odyo yo voye ba ou, pa ouvri yo. Pa ouvri yo tande. Ou pa wè gen moun ki gen pitit, menm si w wè y ap pwogrese lekòl, yo pa janm rive lwen. Yo tout dengdeng. Yo tout nan lari a, yo fou. Bouch manman yo. Bouch papa yo. Ou konn di se dyab rasyal. W ap di se entèl. E poutan se lang ou ki koz pitit ou ap soufri jodi a. Menm pitit ou genyen, si w gen 6 pitit, mwen m gen 6 pitit. Wi, 6 pitit soti la. M pa renmen youn ke lòt. M renmen tout menm jan. Pitit w ap maltrete a, pitit ou pa renmen an, pitit ou di k pap anyen an, demen si Dye vle, se li menm ki pral leve w. Se sa ki fè m di w aswè a, sispann pale pitit moun mal. Ou wè yon pitit moun ansent a 15 an, pa di anyen mal. Pase ou ka gen yon pitit ki gen 46 an, w ap mande pou Bondye beni zantray la, li pa beni l. Pitit ou fini kolèj, pitit ou marye, kounye a ou chita w ap tann pou pitit ou fè pitit. Epi ou rive 60 an, pitit ou gen 46 an, li pa ansent. Li gen 39 an, li pa ansent. Lòt la gen 50 an, li pa janm ansent. Jouk ou mouri, yo youn pa ba ou on pitit pitit. Akoz de lang ou, akoz de bouch ou. Byeneme, lè m di w sispann pale moun mal, lè w pa konnen yon bagay, sispann lage chay sou do moun. M sonje gen yon lè m pral chante nan yon legliz Panpanno. Byenke m gen pwoblèm, dlo nan zye m, 5 timoun nan men m, mari m mouri a laj de 28 an. Ak tout sa m pa dekouraje, m pran mikwo a tout kote m pase m ap bay Bondye glwa. M ap bay Bondye glwa. Epi pandan m chita sou chèz la, m chita devan, epi gen yon lòt ranje pa dèyè m. Pastè a tèlman renmen m, pastè a tèlman renmen kouraj ke Bondye ban mwen. E li, epi l ap entwodui m. L ap pale de mwen avan m pran mikwo a. Epi m avanse pou m al pran mikwo a. Epi gen yon lòt pawòl ankò. Epi gen yon sè ki chita dèyè m nan. Epi di, men li pa konn si se mwen ki chita devan l lan non. E sa ki fè m di w byeneme, sispann pale, ou pa konn moun, ou pa konn si moun nan bò kote w, moun nan w ap pale mal avèk moun nan, ou pa konn si se fanmi moun nan, moun nan ki voye voice la ba ou a, w ap reponn li an, ou pa konn si se makomè moun nan, ou pa konn si se kouzen moun nan, ou pa konn si se kouzin moun nan, lè w tande w nan zen. Pandan pawòl, pandan pastè a relache yon lòt pawòl, epi m chita, epi sè a di, pastè a pa konn, pastè pa, pastè entèl pa konn de ki moun l ap pale la. Bon, sè a fin touye mari l, epi pastè a vin pale la a. Men m chita devan l wi, m ap tande l. Men li pa konn si se mwen. Oubyen li pa wè, kòm do m te konsa, li chita konsa, li pa wè si se mwen. Epi lè pastè a vini, li ban m mikwo a. Epi m avanse. Epi se lè sa a m tande li fè, Oh! Li sezi. Li pa t konn si se sè Polidò k chita devan l lan. Epi lè m pran mikwo a, l ap gade m nan je. L ap gade m paske l konnen gen moun, lè yo preche, se pran yo voye. Gen moun ki gen mikwo, se pou yo salanbe moun yo gen mikwo. Yo pa gen mikwo pou yo preche levanjil. Li panse m te youn nan yo. Epi m gade l nan zye pandan m ap pale. Epi m ap gade sè a, m santi anndan l ap tranble. Ou konn wè gon moun lè l ap gade w, li santi kòmsi she's nervous. Li panse m ap al di yon bagay de sa l di a. M pa di anyen. M pa relache yon pawòl. M chante, m bay Bondye glwa. Epi m met mikwo a la. Ou konn sa m vin jwenn nan dam sa? Doktè Jacot Bondye beni w, fanm kourajez. Ou konn sa m vin jwenn nan dam sa akoz de reyaksyon m te fè lè m pran mikwo a? Pa gon lè m vin ap fè konsè nan legliz sa. Se li menm ki pou vann kat pou mwen. Se li menm ki pou ankouraje moun pou vin nan konsè m. Se li menm k ap pale de mwen anndan legliz la. Jiska mentenan. Fi sa respekte m pou sa. Sè sa respekte m pou sa. Menm lè m pa fè konsè, depi m ap al nan misyon, se pou l ban m yon anvlòp. Li di Sè Polidò m renmen w. Sè Polidò m apresye w. Sè Polidò m renmen kouraj kandon lan. E sa ki fè m di w byeneme, ou wè ou menm ki nan yon pwoblèm, Pa pè, pa krent. Kèlkeswa chay yo lage sou do w la, kèlkeswa sa yo di de ou a, rete pozitif. Non sèlman rete pozitif, pa reponn. Pa reponn. Kite Letènèl pale pou ou. Se pa bagay ki bèl la non lè w wè moun wè w epi y ap mande w padon. Se yon bèl bagay sa ye wi. That is beautiful when somebody that used to criticize you, someone who used to sabotage your name, would come up to you and say, you know what, I'm sorry. You know, I never thought that about you. I didn't see that in you. They said so many bad things about you. But your reactions prove that you are not that type of person. You are more than what they said. You are more than what they said about you. You need to remain positive. Ou bezwen pozitif nan sa w ye a, kèlkeswa. chay yo mete sou do. Se sa k fè, kèlkeswa pwoblèm ki genyen an, frè m ak sè m, ou menm k ap koute m, m pa janm antre ladan pou m kondane pèsòn. Paske tout Ayisyen m konnen ki te konnen m, anpil nan yo te kondane m. Epi anpil fwa moun k ap fè a, li chita la wi, mechan la wi. Men se ou menm yo kondane, se ou menm yo akize. Aswè a m vin di w, pè sa w fè, pa pè sa w pa fè. Menm lè y ap kritike w, menm lè yo ap akize w, menm lè yo mete chay sou do w, menm lè yo di w vòlè. Konn ki moun ou ye. Know who you are. Know who you are. Sispann kritike moun. E m ap di w sa, mwen m se yon sèvant de Dye. M renmen Bondye. M konn sa Bondye ka fè. M wè pwisans Bondye. M wè onksyon Bondye k anndan m. M wè jan Bondye sèvi avè m pou ènmi atake m. Se pa ou pou pa atake. L ap atake w. L ap atake w. L ap akize w. L ap fè moun moute radyo sou do w. Y ap pran Facebook, y ap sal non w. Y ap voye, gade non, gen yon travay y ap fè la sou Facebook, ou menm ki gen foto, y ap pran bout foto w, lè fini yo kole anba w avèk yon bagay ki sal, epi ou menm ki pa konnen. Ou menm ou antre ladan, ou kòmanse pale moun nan mal. Ou kòmanse antre nan sa. Ou kòmanse antre, w ap denigre moun nan san ke w pa konnen. Gen anpil nan nou k ap soufri, se lang nou ki koz n ap soufri. Gen nan nou k ap soufri, se paske nou pa t dwe antre nan yon pawòl nou t antre. E m vin di w aswè a, ou menm k ap soufri yo akize w, ou wè mechan, tout moun pral wè ki moun ki koz la. Eskandal la, li gen pou l pete. Tout moun pral wè malfektè a, tout moun pral wè malfektèz la. Yo te di se mwen. Yo te di se ou. Yo te di se lòt la. Men kan jou a rive, tout moun gen pou wè. E kwè m si w vle, se pa tout moun k ap di Senyè, Senyè k ap antre nan wayòm syèl la. E si yo ap di Senyè, yo p ap antre nan wayòm syèl la, se paske yo gen bagay nan yo ki pa bon. Se paske gen nan yo ki lougawou. Se paske gen nan yo se malfektè, malfektèz. Y ap touye youn lòt anndan legliz, y ap pete je youn lòt anndan legliz, epi ou menm ki inosan. Paske se ou menm ki pre a, se ou menm ki zanmi an, yo lage chay la sou do w. Be careful, ok? Tout sa w tande y ap pale deyò a, pa bliye se kou n ap pran nan levanjil la. Mwa dout la nou pran kou. Eskize m. Nou pran kou. Nou pa konn sa sektanm nan ap pote. Paske se lemonn ki boulvèse. Men a chak fwa w tande yon bagay rive frè w, yon bagay rive sè w, anvan w antre ladan, be careful. Byeneme, m tande avèk zòrèy mwen. M tande! M tande m wè. Moun anndan legliz. Pito moun de, sa m pral di a m ap di l. Paske fò nou chanje. Fò nou fè yon lòt levanjil. Fò nou konvèti tout dyab ki anndan legliz. Tout malfektè ki anndan legliz. Se pou nou chanje. Nou pa chanje se pou dife syèl la tonbe. Se pou l fini avèk moun ki gen bib nan men, men ki malfektè, malfektèz anndan legliz. Yo anndan legliz la, y ap fè w kriye. Moun deyò a ta fè w kriye. W a di konsa, moun nan pa gen levanjil anndan l. Moun nan pa gon bib nan men l. Moun nan pa gon limyè. Ou ta di sa. Paske moun deyò a Gon limyè nou menm ki anndan pa gen. Men lè se moun anndan menm k ap fè w, lè se moun anndan menm k ap k ap kraze w, ki antre nan fwaye w, ki fin avè w. Si Jezi pa kanpe Si Jezi pa kanpe tout bon vre nan sa w ye a, ou ka pèdi bon sans ou. M te rive nan yon moman, m vin pa menm tande manman m ankò. M vin pa tande zanmi ankò. M vin pa tande pèsòn ankò. Yon sèl sè k rele sè Anemiz Chal. Se youn m p ap janm bliye. Menm si m pa t pale ak tout moun, men depi l rele m, li di m l ap al kot pastè Nadège la Miami. M ap pale w disetan pase. Se pou m ale, paske m konnen san pwisans Bondye, m p ap ka konbat anba fo pwotestan sa yo. Epi kèk fwa, yo menm k ap peze w, yo menm k ap fè w mal, yo marye de twa fwa, yo nan tout salte ki genyen, epi ou menm k ap fè efò a, yo vini yo pete je w. Yo rache mari a nan men w, yo rache madanm nan nan men w, yo rache sèl pitit ou a nan men w. Yo kase bra w. Oh, yo te kase bra m 18 an pase. Ou menm ki pa t konnen, kite m di w sa. Kite m di w sa. Pè sa w fè. E pa pè sa w pa fè. Ou wè limyè sa k ap briye sou mwen la a. Ou gen yon limyè ki nan syèl la k ap briye sou ou. Pèsonn pa ka fè anyen. Espedisyon pa ka antre sou ou. Malfektè pa ka fè anyen. Zenglendo pa ka manje w. Ou menm ki ann Ayiti, menm lè yo voye rache w, yo pa kapab. Paske ou gen yon limyè ki briye sou ou. Se vre, m gen yon limyè la, m gen yon pakèt limyè la k briye sou mwen. Men limyè syèl la, li pi briye. E m ap di w sa aswè a. Ou wè levanjil pou preche a. Ou wè moun k ap fè gògat deyò a, gogay deyò a, kite yo pale. Pase ènmi an pa nan jwèt. Depi w pa anndan tout bon vre, l ap frape w. Ou mèt wè yo gen 100 000 views, ap fè yon pakèt radòt, gen nan yo k marye de twa fwa, yo gen madanm moun nan men yo, yo gen mari moun nan men yo, epi y ap pale nan bagay moun. Kite yo. Manje dyab la yo ye. Ou gen afè dyab la lakay ou, ou pa bezwen pè. Ou wè anndan legliz, bagay k ap pase anndan legliz. Si w pa gen Lespri Bondye anndan w, menm sou Facebook la, gen bagay ou wè moun poste, pa antre ladan pou fè kèk kòmantè. Depi w pa djanm espirityèlman, y ap teste w pitit mwen. Hehe! Y ap manyen w! E se moun ki fèb la k ap pase. Dèfen Polidò te renmen legliz. M te renmen legliz. M te bay tout tan m anndan legliz. E m te konn bay verite tou. E mwen menm jiskamentenan, si gen moun ki pa renmen m, se pou laverite. Kèlkeswa moun ou ye a, depi se verite, m pa nan afè bay, m ap kache pou fanm, m ap kache pou gason, depi se verite ye, se verite, se manti l ye, se manti. Li mèt se pitit mwen, ou fè manti, ou pa sa, m ap di w pa sa. Moun legliz pa vle tande bagay konsa. Ou menm menm ou tou mal konvèti, ou tou pa danble, ou tou pa gen onksyon anndan w, ou tou pa anndan tout bon vre, ou pa 100% anndan. Ou pa gen tan pou lapriyè. Ou pa gen tan pou plonje nan kèk konsekrasyon, epi w ap antre nan pawòl anndan legliz pou panse moun legliz la pa renmen w. He! Share live la pou mwen. M se yon moun ki te konn kanpe e m toujou kanpe pou laverite. Moun legliz fè m kriye. Wi m di w li. Se yon lavman Letènèl ap fè sou Facebook la. Se pou moun deyò konnen sa k ap pase anndan an. Pou nou chanje, nou menm ki anndan, epi sa k deyò a pou yo fè kont gagòt yo, pou yo fè kont salte yo, epi lè yo antre pou yo antre djanm. Pa gen pwoblèm pou nou denigre, pou nou kanpe, pou nou di tout salte k ap fèt anndan legliz. Se pou moun ki anndan legliz ranje zafè yo, pou yo konnen se pa tout moun ki anndan legliz ki konvèti vre. E moun ki deyò a, ou menm ki deyò a, pran kont plezi w, banboche, banboche w, epi lè w vin jwenn Kris, vin jwenn li djanm djanm. Yo fè m kriye pitit mwen. Wi, moun anndan legliz. M toujou di sa, m pa fèt Ayiti mwen menm. M pa fèt Ayiti. Lè m ap grandi, m pa t konn wè manman m met anyen sou mwen. Ou konnen, m tèlman pa kwè nan bagay konsa. M sonje lè manman m ale ann Ayiti avè m a laj de 12 an. Ou konnen se Bahamas nou soti. Y ap pale w de makanda, malfektè. Epi manman m t ale lòt bò. Epi lè l vini, jiska mentenan m konn ap fè blag avèk manman m sou sa. Manman m toujou vivan. Lè manman m soti lòt bò, i vin avèk yon boutèy. I di pou i benyen nou. Mwen menm depi m piti m konsa. M gon bagay ki fò anndan m. Ou wè sa k anndan w lan ki fò a, Bondye fè w li avè l. Gade, gade, ou pa kenpòt moun. Oh, alelouya. Pou m pa t menm, m pa t menm konvèti. Epi lè manman m vin avèk boutèy la, o tout timoun ki sot Bahamas, fò yo benyen yo pou makanda pa manje yo. M di, manmi, mwen menm? Not me. Kounye a gon lide k di m konsa, pran boutèy la pou m fon an. Mezanmi bagay la santi! Podyab manman m. Li pa fè l non fason mal non, li pa vle pou yo manje nou. M pa konn pou lòt timoun yo si yo benyen, men mwen menm Alita, mm. Not me. I said, mommy, 12 an m di w m genyen wi. M pa vle pou manman m benyen m. M di no. M tèlman gen yon bagay ki fò anndan m, m pral antre nan sa m ap ay di w la wi, moun anndan legliz pete grenn je m, kase ponyèt mwen, 5 timoun nan men m. Lè manman m ap kite Ayiti, paske li pa t gen manman, li voye nou ay rete avèk yon grann nou, moun Mawouj, la famille Lubin, dèfen Madema. Epi gon lè yo voye nou nan dlo. Nou pa ka pote dlo byen vre. Menm si w tande n ale, se ti se ti galon yo ban nou. Nou pa ka met bay sou tèt nou. Pase nou pa abitye konsa. Lè w tande m ap pote yon ti bagay, mezanmi yo di, mezanmi timoun yo, mezanmi timoun yo p ap sove. Mezanmi wouy, timoun yo pa kapab. Lè konsa yo ban nou yon ti galon yo pote. Tèlman pou moutre w depi w piti a, Letènèl plase sa w wè k anndan w lan, sa w wè yo pa, sa w wè ki anndan w ki fè yo pa ka manje w la, ki fè yo pa ka dejwe w la. I anndan w lontan pitit. Pandan m ay kay grann mwen, manman m ale Bahamas, epi yo voye nou nan dlo. Epi kouzin yo k ap mache avèk nou, y ap mache avèk nou men i kòmanse fè nwa. Epi pandan n ap pase devan yon kay yon moun, kòmsi nou menm lè nou rive Bahamas, lè nou rive Ayiti paske nou sot Bahamas, tout kote nou pase yo di, entèl se makanda wi, entèl, entèl se makanda, pa fè mal, pa fè malèdve avè l. Epi pandan nou sot nan dlo Sous Dal, pou moun Latòti k ap tande nou, epi pandan m ap pase devan on kay yon moun yo di ki makanda. Epi, m santi on bagay. Epi, pandan m santi bagay la, m tou piti wi, m di w. Pandan m santi l la, epi fò di m wè s on moun k ap vin sou mwen konsa. Epi m wè on moun ki just pran m avèk on men pap ak tout galon an, epi voye m lòt bò. Epi lè m ouvri zye m, m wè m chita anndan lakay grann mwen. Ou tande sa m di w? Gon espri ki gentan pran m, ki rale m, ki mete m chita anndan kay grann mwen. Lè kouzin mwen yo vini di, O, Alita, kòman w fè gentan rive la? Menm mwen menm m pa konn kòman m fè rive. E se menm espri sa a, m sonje an 2003, pandan m kouche anlè a, nan menm kay sa m ye. Epi m ap al priye. M di dèfen Polidò, met ajenou pou priye. Li di m gentan priye. M di met ajenou pou priye. Li di m gentan priye. Chak gason k ap koute m anba live la, tande! avèk atansyon. Wi, se fanm nou ye. Wi, ou se gason, ou se gason kay la. Espri Bondye pa mache konsa, tande. Pa gon kesyon de fanm ak gason. Pa gon kesyon de fanm ak gason. Espri Bondye a mache avèk moun ki rete pi pre Bondye. Moun ki rete nan konsekrasyon. So, kit se gason, kit se fanm nan. Lespri ap rete tou pre w. Byeneme, gon moun ki bezwen tande live la aswè a. M fin pale de zanmi, m fin pale de zanmi. Nou ta pral priye, Bondye voye m la pou yon rezon byen detèmine. Pandan m kouche anlè a, m di dèfen Polidò, met ajenou. An nou priye non. Li di li gentan priye. Bon, on moun ki priye, ki di li priye deja, li granmoun, ou pa ka fòse l. Epi byeneme, pandan m met ajenou, m pral priye. M met ajenou. M gen de fenèt anlè a. Konsa. Li kouche sou kabann nan. Pandan li kouche sou kabann nan, m konnen m fèmen fenèt lakay mwen. M konnen fenèt anndan lakay mwen fèmen. Pandan m met ajenou, m santi yon van k ap vante, men m wè rido a balanse yon ti kal, ti kal, ti kal. Epi pandan, oh alelouya. M wè van vin pi fò. Epi, m di sa k gen konsa? Men li kouche sou kabann nan, li poko dòmi. M met ajenou, m ap gade fenèt la, m wè tout mouvman k ap fèt la. Men li kouche sou kabann nan, men m sonje sa. M pa janm bliye sa. M di met ajenou. M pa konn sa k te ka rive si li te met ajenou. Men m sonje m di l met ajenou. E l pa t met ajenou pou l priye. Byeneme, gen zòrèy pou tande lè madanm ou pale. Gen zòrèy pou tande lè mari w pale ansanm avè w. Van! Epi sa w tande a, kote m ye ajenou an, m santi lang mwen lou. Tèt mwen lou. Bouch mwen, m pa ka sipòte, m pa ka di anyen. Epi li kouche sou kabann nan. Li kouche. Pandan van vin fò, pi fò. Epi m wè yon bagay k ap soti nan fenèt la. Epi k ap antre. K ap antre. Epi lè li rive, li vin rive sou mwen. Epi pandan m ajenou an konsa, epi bagay la fè wonn mwen. Mwen menm m ap gade bagay la menm jan w ap gade m. Menm nan prezans Bondye, byeneme. E sa ki fè m ap ankouraje chak moun ki gen yon pwoblèm, pa kouri temwanye anvan lè. Kèlkeswa akizasyon yo lage sou do w la, tann, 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 tann! Menm lè l pran 10 an, 15 an, 20 an, tann. Gon kote w al temwanye anvan lè, ou mouri pitit. Letènèl poko fin fè travay li. Pandan m met ajenou atè a, bagay la vini, l ap fè wonn mwen, l ap fè wonn mwen, epi l ap bat pou manyen m. Men li pa ka manyen m. L ap bat pou l touche m, li pa ka touche m. Epi l ap gade m konsa. Bagay la ap fè konsa. Men mwen menm m ap gade l, menm jan an m ap gade l la. L ap bat pou li manyen m, li pa ka manyen m. Men bagay la pa gen, li pa gen figi, li pa gen fòm, li pa gen anyen. Epi pandan l ap fè wonn mwen, li pa ka fè m anyen. Epi gen yon bagay k ap di m di Jezi. Epi m ap di Jezi. M di Jezi. Jezi. M ap rele Jezi. Gen kote ou rive ou pa gen lòt pou rele se Jezi. M rele Jezi. M rele Jezi. Non k depase tout non. Si se pa t non Jezi sa m te rele aswè a m pa t ap rekonèt sè Polidò. Si se pa t non Jezi sa m te rele, m te gentan mouri deja. Si se pa t non Jezi sa m te rele, m t ap mouri nan kanal la avèk mesye sa. Byeneme, m rele Je. M rele Jezi. Pandan m ap rele Jezi, frè Steve sou kabann nan, li pa tande, li pa wè. Epi, bagay la wè fè tout sa pou li konnen, Pou y antre sou mwen, li pa kapab. Epi m wè l ap avanse sou dèfen Polidò. L ap antre sou kabann nan. Epi m ap di, Steve! M ap di, Steve! Bagay la ap antre sou tout sa m ap di ret nan bouch mwen. Tout sa m di ret anndan m. Li pa tande. Bagay la ap avanse, m ap di, Steve! L ap gade m menm jan w ap gade m nan. Li pa wè. Epi m wè bagay la antre sou li. Pandan bagay la antre sou li. Oh, mèsi. Pandan bagay la antre sou li. M fè voup m kanpe. M di w pa wè yon bagay antre la? Li di no. M di w pa wè yon bagay antre la? Li di no. Li di nan revelasyon ye. Ou konnen m te konn al nan jèn avèk sè Ademiz, kay pastè Nadège, yo te konn mete rad blan, mare rad blan, mare tèt. Li di se Lesentespri m genyen. M di w pa wè yon bagay antre la? Li di no. Byeneme, pa twò lontan, yo jwenn mari m nan yon kanal dlo. E avan l mouri, si Jezi pa t pou mwen, espedisyon antre lakay mwen pou l fin avèk nou, pou l al ak nou toude. Piske l wè li pa ka jwenn mwen, nan semèn l ap mouri, li gentan pwosede. Gen moun ou wè k bò kote w, yo pa moun non. Gen mari ou wè k ap ba w pwoblèm. Se sa ki fè, medam, lè w gen mari w k ap joure, lè w gen mari w k ap pale anpil, lè w gen mari w k ap chèche kont, desann sou jenou w. Ou pa konn si l pwosede. Ou pa konn ki lespri k dèyè l. Ou pa konnen sa k ap pouse l. Ènmi an vini pou l fin avè w. Li pa ka jwenn ou. L ap pase nan kèlkeswa fason an pou l pase. Menm semèn nan l ap al mouri a. Eskize m wi. Menm semèn li pral mouri a. M pa janm bliye sa. E sa ki fè, byeneme, pa janm di w p ap ret nan kay avèk moun. Pa ret nan kay avèk kenpòt moun. Men, si Bondye vle mete yon moun nan lavi w, nan lakay ou, kite l antre. Menm semèn sa fin fèt la, aprè lòt semèn, pa janm bliye sa. Yon jou jedi, l ap al mouri wi. Fòs lanmò a la. Espedisyon gentan antre sou li. Kòmsi li la, kò ak la men se yon moun mouri ye. E mwen m pa fèt Ayiti gen bagay, se aprè m vin konprann yo. On jou jedi, li pral mouri nan dimanch. Li pran kle machin nan. Li di, jodi a, ou pa bay travay. Lè sa m te konn travay Bank of America. Bòfrè m nan te anba nan yon chanm. Li pran kle a. Se pa li. Gen bagay moun fè w, se pa yo. Mesye, gade lè li ye menm la toujou. Se pa moun nan. Li pran kle a. Li di, jodi a, m ap touye w. Lè fini, mwen menm, m ap al nan prizon. M di, oh, sa w di la? Epi m kouri anba a, m al di bòfrè m nan sa. Bòfrè m nan di, ah, se Estè, li gon lè, li gon fason li toujou rele m, se Estè, m pa kwè frè m nan di sa. Sa w tande a? Se bòfrè m nan k al pran kle a nan men mesye a. Epi li di, Estè, men kle a. Pran kle a, al travay, tande. Bon, si frè sa pa t anndan kay la, ou menm ki rayisab, ki pa vle moun anndan kay ou, ki toujou selfish, ou pa vle viv avèk moun, bòfrè pa ka ret kote w, bèlsè pa ka ret kote w. Gon moun Bondye met anndan kay la, se yon zanj wi. Byeneme, li pran kle a, li ban mwen, li di, Sister, ay travay. Mesye a pa mouri. Yo jwenn mesye a nan yon kanal dlo yon jou dimanch maten. San malad, san aksidan. Li pa fè aksidan avèk moun. Nan kanal la yo jwenn li an, se la l travay. Misye konn naje. Gen bagay ou wè, ou just chita, ou pap janm, bon, jiska mentenan, m toujou di sa, gen bagay se nan syèl la. M ap konprann pouki, pi devan n a wè Jezi nan glwa li, pi devan n ape konprann pouki, paske gen bagay m pap janm fin konprann. Mesye a mouri. Se lè m prale Naso, lè mari m fin mouri. M di kèlkeswa jan sa ye, m ap kontinye chante. Se sa k fè m di w, ou menm ki gen madanm ki mouri, mari k mouri, kontinye chante, kontinye priye, kontinye adore, kontinye preche. Pa stop pou sa moun ap di. Paske se pandan w ap bay Bondye glwa, Letènèl ap ranje zafè w, Letènèl ap chanje bagay yo, Letènèl ap mete w deyò. Paske gen yon bonè yo pare yo met sou tèt ou pitit, kèlkeswa kote w pase, bonè ap fè tèt ou byen. Kèlkeswa kote w pase a, palto yo taye met sou do w la, li fè w byen. Se sou non yo taye. Byeneme, se lè m prale, m sonje sa, m al dirije yon sèvis Nassau, Bahamas. Kot pastè Nelson Pierre. Epi, ki moun k ap preche? Pastè Hector Champagne. Pandan pastè Hector Champagne ap preche, epi Sentespri Bondye fè l ap pale ansanm avè l, avè m. Li di, jèn fi, m wè w la a. Kot mari w? Epi se lè sa m ap esplike l mari m mouri, men kòman l mouri. Epi li di, sè m, ou wè limyè k an, oh alelouya! Li di, ou wè limyè k anndan w lan. Li di, ou wè limyè sa k ap briye anndan w lan. Pa janm bat pou pèdi limyè sa, prezans sa. Ou gon bagay ki fò anndan w. Aswè a m vin di w, si w wè w santi w gon limyè k anndan w k ap briye w, pa bat pou pèdi l pou pèsòn. E se limyè sa k ap mete w deyò nan fènwa ke w ye a. Li di, ou konnen lè m te nan lemonn, se sa m te konn fè. Epi se lè sa m ap vin konprann kèk bagay mari m te konn fè anvan l mouri. Se lè sa m vin konprann lè yo di w konsa gon moun ou wè k ap mache. Ou konn se pa Ayiti m fèt. Gen bagay m te konn tande. Men lè l ap esplike m kèk bagay, ou konnen yon semèn revèy, nou gen yon, tout yon semèn, ni lajounen ni leswa, nou tout nou chita n ap pale, m vin aprann anpil de pastè Hector Champagne. Epi li di w konsa, ou konnen lè m te konn voye espedisyon, gen kèk espedisyon m voye, se konsa m te konn voye yo wi. Li di, ou wè sa k t antre nan fenèt la, sa k antre anndan mari w la, se yon espedisyon yo voye wi. Epi se li k ap esplike m. Epi kounye a li kòmanse ap di m, di m tout bagay. Se lè sa m ap esplike. M sonje anvan mari m mouri, mari m ban m yon kout manje, yon kout manje cho. Epi lè li fin ban m kout manje a, li kanpe kanpe l konsa. Nan kè m ap di, sa k ap pase konsa? Byeneme, Ayisyen mechan wi. Gen moun ki anndan legliz ki mechan wi. Gen moun se dyab yo ye anndan legliz, sè Polidò di l. Ou konn tande moun di l, petèt yo tande lòt moun di, yo vin di w. Mwen menm aswè a, m vin di w sa, gen dyab k anndan legliz, gen malfektè anndan legliz, gen lougawou anndan legliz. E sa ki fè, rezon ki fè m ap di w sa, se pa pou m denigre legliz, m vle pou w antre tout bon vre anndan Bondye. Antre antyèman, tout kò w antre nan Bondye, antre, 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 antre. Lage w konplètman nan men Bondye. Li di se yon espedisyon wi ki antre lakay ou. M sonje sa, premye janvye. Mari m mouri 2003, premye janvye 2004, m tande pòt la frape. M p ap janm bliye sa. Lè m gade nan fenèt la, m wè se yon bòfrè m, yon gran frè mari m. Li sèl li. M pè ouvè pòt la. M te pè ouvè pòt la. Paske m pa konnen ki sa l t ap vin fè. Tout moun te kont mwen. Tout moun te kont mwen. M pè. Li di, sister, ou mèt ouvè pòt la. Li ret Miami. Li di, ou konn sa k pase? Fanmi nou te kondane w. Fanmi nou te panse anpil mal de ou. Men ou inosan. E si w pa t inosan, jodi a ou pa t ap la. Si w te koz frè m nan mouri, on bòfrè m, li vivan toujou. E sa k fè m di w pa temwanye anvan lè, pa pran lari anvan lè, pa pran mikwo anvan lè, tann Bondye delivre w. E temwanyaj mwen an, ou konn kilè m kòmanse temwanye? Premye janvye ane sa. Paske sa m te di Bondye, m te di Senyè, 5 timoun sa yo mari m mouri kite nan men m. Lè dènye a gen 18 an, fè m kanpe pou m temwanye grandè w. Gen yon laj pitit ou genyen, gen yon dimansyon poko rive, pa antre kèk kote, pa pale kèk koze. Ou ka viktim. Tann se lè Bondye di w temwanye a pou temwanye. Bòfrè m nan di, Alita ou inosan. Epi m gade bòfrè m nan. M di ok. Men mwen depi nan kòmansman m te gentan konnen. Ou konn sa m ap di w pou m fini? Ou wè malfektè a, malfektez la, Letènèl gentan moutre w ki moun ki fò la. Mezanmi nan kriye. Mezanmi maska gaye tout jem. Eskize wi mezanmi. Tout sa ladan tout. Mamat vin edem non. Kon limyè a briye. Tout bagay parèt. Eskizem. Malfektè a. Letènèl ap moutre w ki moun. M sonje sa. Pran nòt. Ou menm ki poko tande live mwen an, premye janvye. M sonje premye dimanch nan janvye ane a, i sou Facebook la, i tande temwanyaj sa. M sonje sa zanmi m, pou m retounen avèk moun anndan legliz, pou fè atansyon avèk moun anndan legliz. Se yo, se pa yo. Rat mòde soufle yo ye. Y ap pete grenn je w, lè fini y ap di se sè Alexis k fè y. Y ap pete grenn je w, y ap di se sè Volcy k fè y. Y ap pete grenn je w, y ap di se yon lòt moun ki fè y. Epi podyab. M pa janm bliye sa. Menm nan prezans Bondye. Legliz m te konn mache a li la toujou. Anpil moun ki te la lè mari m mouri, yo la toujou. Anpil moun ki te konnen sa k te pase anndan legliz la, yo la toujou. Yo ipokrit, yo pa t pale, yo panse yo te ka mouri. Yo te panse m te menm jan avèk frè Steve. Ban m di w, w ak madanm ou ka kouche nan menm kabann, ou pa kenpòt moun tande. Yo ka fè mari w mal, men yo pa ka manyen w. Yo ka fè madanm ou mal, men yo pa ka manyen w. Paske sa k anndan w lan li pi fò. Non, li pi fò. M pa pè moun legliz kote m te konn mache a. M respekte yo. M ba yo limit yo. Gen atis k ap chante ak atis, se yo k ap fè yo mal. Se yo k ap fè maji. Se yo k ap fè moun pou yo. Se yo menm k ap fè mal. Pa antre nan sa w pa konnen, tande. Yo anndan legliz la, pastè kont pastè. Youn ap fè maji pou lòt. M vin di w sa swa se pou w ka ranje zafè w. Ou wè m pa itilize temwanyaj moun. An an. Si yon moun gen pwoblèm avèk temwanyaj mwen, al jwenn avèk Bondye paske se li k delivre m. Se mwen ki te pase nan sa m ye a. Pa vin di m pa ka temwanye, pa vin di m m ap vin desann levanjil, pa vin di m pa dwe di sa. Bon Letènèl delivre m ou pa vle m pale. Letènèl delivre lòt la ou pa vle l pale. Sa k gen la a? Enben Bondye pa ta fè m wè tout bagay. Letènèl fè w wè tout bagay se pou w ka kanpe pou w fè levanjil. Ministè w pral fè a, ou pa ka fè l ak temwanyaj moun, se avèk temwanyaj pa w pou w al fè l. Se sa ki fè li kite w pase nan tout etap sa yo. M sonje sa. Mari m mouri 2002, 2003, eskize m. An 2002, tande, an 2002, nan pakin legliz la, nan pakin legliz la, devan pastè m, sè a kanpe devan mari m, li di m gon tas kafe anmè pou m bwè ansanm avè w, frè Steve. Ey! Ay, sa sonnen fò nan zòrèy ou. Se pa li ki te vin di m non aprè. Se pa moun ki te di m non. M di w m tande sa avèk zòrèy mwen. Se sa ki fè m di w konsa, aswè a gen bagay moun di w. Fè respè w avèk moun sa. Menm si li di w zanmi w, gen yon bagay yon moun relache nan bouch li. S on mechan li di w li ye. Se pou w fèt atansyon, li ka pete fyèl ou. M di li kanpe devan pastè a, e pastè a vivan toujou. Li pa ka janm di, ni devan m, ni devan lòt moun, li pa ka janm di, entèl pa t di l, li te di l. M ap bwè yon tas kafe anmè avè w. Pou ki bagay? Pou laverite. Ou ta di akoz de laverite, espedisyon pa t ka antre sou mari m. Menm si ou di verite, men fò w rete djanm. Menm si w ap denonse peche, ou menm fò w regle zafè w avèk Bondye. Fò w antre pi fon nan Bondye. E tande, avan m ale, pou n al priye pou m ale. Tande wi. M sot di w sa, mari m mouri on jou dimanch maten. Bòfrè m yo kite kay la, y al legliz, yo kite m. Mwen ak mari m, nou te toujou al legliz, nou chante ansanm. Lè m wè l pa vini, m di m p ap al legliz. M kòmanse mache nan tout kote pou m ap chèche l. M sonje lè polis antre la, yo di m yo jwenn machin nan nan kanal dlo. M rele manman m, m rele dèfen sè m, m rele parenn maryaj mwen, m rele tout moun. Men m nan prezans Bondye. Premye moun ki rive devan 9 14 la la, devan pòt la. Moun ki te di t ap bwè tas kafe anmè ak mari m nan la, menm nan prezans Bondye. Yo vivan toujou. M sonje rad ki te sou li. M sonje chapo ki te nan tèt li. M sonje mari l ki te kanpe dèyè l. Ou wè mwen m te ka vivan toujou si Bondye pa t avè m? E se sa k fè, lè mari m mouri, yo fè tout sa yo konnen pou m mouri. Tout sa yo fè pou m mouri, se lè sa m vivan. Paske yo konnen gon lè m t ap temwanye. La devan pòt mwen. Premye moun ki parèt devan pòt lakay mwen. Yo parèt. Epi moun nan pote on kès dlo. Pa janm bliye sa. On kès dlo 24 boutèy. Li lage la devan pòt la. M nan kay la toujou. E se sa ki fè lè w wè m nan kay sa a, se pa lòt kay m pa t ka achte. Se pa lòt machin ou pa t ka achte. Gon defi dyab la te mete devan w. Gon bagay moun te di de ou. Se pou w kanpe. Pa kouri! Yo te di lè mari m mouri m ap al dòmi nan lari ak timoun yo. M di mari m menm si n achte lòt kay, menm si m mete lòt kay nan lelay, men kanta pou kay sa, se pou m rete la paske mechan, mechan te pete fyèl dèfen frè Steve pou y te wè pase m avèk timoun yo. Yo pase 6 kay, yo pase 7 kay. Ou wè mechan, li gen pou kite w la. Li gen pou kite w la. Mechan devan je w. Letènèl ap beni w nan figi yo, nan boul figi yo. L ap leve pitit ou. L ap pase avè w. L ap beni ministè w. La, anndan Fort Lauderdale. La, anndan Fort Lauderdale. Se pa Ayiti m di w sa fèt non. La. La! Satan w manti. Ou pa ka fè anyen avèk pitit Bondye. Moun ki vrèman nan Dye yo, ou pa ka fè anyen avèk yo. O wi! E sa k fè m pa ka fè levanjil kenpòt fason. E sa k fè menm lè mari ap ba w pwoblèm, madanm nan ap ba w pwoblèm, ou oblije mande Bondye fòs. Paske ènmi ap tann ou. Gade non, gen kote ou panse ènmi an bliye w, l ap tann lè pou febli. Lè w tonbe nan tantasyon, lè w tonbe nan salte, epi l ap pran w. Tande! Ènmi an toujou la ap veye w, tande. L ap tann kilè w a fè yon erè. L ap tann pou li wè kilè w a tonbe. E sa k fè m ankouraje tout fanm, tout gason ki marye, batay pou fwaye w. Batay ou jèn. Batay paske w gen yon ministè. Batay paske w se yon egzanp. Paske ènmi an, li la, l ap tann pou l wè kilè pye w a chape. Pou l fè piyay sou ou. Men m vin di w aswè a, sa k avè w la, li pi fò. Byeneme, menm lè chak vandredi, m ta vini, m ta ba w tikal tikal pou sa Bondye fè pou mwen, m pa gen bouch pou m pale. Tèlman granmoun nan travay. Tèlman Yahweh travay. Ou gon pakèt moun anndan legliz se ipokrit yo ye. Yo konnen. Yo konnen tout sa k ap pase nan komite a. Yo konnen moun nan se malfektè, men yo ba li mikwo. Yo konnen moun nan se lougawou, yo kite l ap pran lasentsèn. Pastè a konnen se yon malfektè, yon malfektèz li ye, men pou dim nan ka mache, pou legliz la ka toujou avanse, se moun nan k pou mande. Moun nan mèt te fè tout bagay. Se ou y ap met anba. Paske se enterè yo y ap defann. Men m vin di w aswè a, sa k avè w la li pi fò sè Pòl. Valérie, Jezi p ap kite w tonbe. Sè Emalia, m di w Bondye p ap kite w tonbe. Gade non chak moun ki anba live la, ou menm ki nan desepsyon, ou menm ki nan tèt chaje, ou menm yo akize, ou menm yo lage chay sou do. Pran pasyans. Tann pitit mwen. Ou gen pou vin pi bèl.